jèn gason sa yo w ap gade la, ki ap pase dèyè m nan, se yon pakèt jèn gason nan peyi Nijerya ki deside rantre nan omoseksyèl. E peyi afriken yo pa dakò, sa vle di daprè lalwa, se yon krim li ye pou yo. An Afrik, si yon moun gon frè li ki deside rantre nan vi sa, frè a jwenn li, l ap met dife sou li, l ap fè tout bagay, yo pa dakò. Ke fanm avèk fanm, ke gason avèk gason nan peyi afriken yo, Afriken yo vrèman strik sou sa, yo vrèman pa dakò, yo di bagay sa, se bagay blan li ye, li pa fèt pou yo, se ras moun blan ki pral fè bagay sa, yo menm yo pa asepte bagay sa fèt. Kidonk, yo, lapolis parèt kote ki te gen yon gran jan seremoni aprè maryaj, e sèl moun sa yo ki te la, tout moun ki te la nèt, se te moun omoseksyèl ki te la, men, lapolis vini, yo mete tout anba kòd. E se bagay ki grav anpil, si tankou ou menm, ou se yon omoseksyèl, ou gen yon frè w afriken, ou pa vle pou l ta konnen w ladann, paske depi l konnen w ladann, cheri m, lavi w pa la pou lontan, ou p ap dire lontan, paske y ap met ansanm pou yo fin avè w. Li pa bezwen konnen si w te menm manman avè l, si w pa t menm papa avè l, w ap, ou fini, ou pa lan lavi ankò. Kidonk, moun ki fè bagay sa nan peyi afriken yo, se moun ki fè l an kachèt, yo pa gen dwa pou yo fè. Pou ale pi lwen, Afriken yo menm fè konnen ke nou menm ras nwa nou pa gen bagay sa nan ras nou. Yo menm fè konnen Ayisyen ap imite lòt nasyon, ap imite ras blan, paske Ayisyen se yon nasyon ki adopte tout stil, tout bagay ki vini nan lòt ras, ki fè ou kapab jwenn yon Ayisyen lib pou l di ke li se sa, pou yon fi ayisyèn lib pou l di ke se fi ke l renmen, li kareman l degaje l, li chanje afè l, paske yo fè konprann ke nou menm Ayisyen se imite n ap imite blan, n ap adopte kilti blan yo, nou menm nan peyi pa yo, yo pa asepte sa. E pa paske yo pa asepte sa, li pa genyen nan peyi yo a wi, men se vrèman an kachèt yo fè l. Paske jan wè m te di nou an, menm yon fanmi, yon fanmi w, yon frè, yon papa konnen pitit li ladan l, ou pa gen lavi pou ou, yo p ap pè koupe tèt ou, fè w sa yo vle ansanm avè w. E se rezon sa ki fè tou lè yon Afriken vini an Amerik, lè yon Afriken vini an Amerik, li fasil kapab genyen nan azil paske yo konnen yo pa gen dwa di ke yo se omoseksyèl. Alò se sa ki ap fè la in nan peyi Nijerya, prèske 350 jèn ti gason 20 an, 22 zan, 23 zan, 24 an, arive al selebre maryaj yo, y ap marye kote fanm ak fanm, gason ak gason, y ap fè gagòt. Pou ale pi lwen, Afriken yo menm fè konnen ke nou menm ras nwa nou pa gen bagay sa nan ras nou. Yo menm fè konnen Ayisyen ap imite lòt nasyon, ap imite ras blan, paske Ayisyen se yon nasyon ki adopte tout stil, tout bagay ki vini nan lòt ras, ki fè ou kapab jwenn yon Ayisyen lib pou l di ke li se sa, pou yon fi ayisyèn lib pou l di ke se fi ke l renmen, li kareman l degaje l, li chanje afè l, paske yo fè konprann ke nou menm Ayisyen se imite n ap imite blan, n ap adopte kilti blan yo, nou menm nan peyi pa yo, yo pa asepte sa. E pa paske yo pa asepte sa, li pa genyen nan peyi yo a wi, men se vrèman an kachèt yo fè l. Paske jan wè m te di nou an, menm yon fanmi, yon fanmi w, yon frè, yon papa konnen pitit li ladan l, ou pa gen lavi pou ou, yo p ap pè koupe tèt ou, fè w sa yo vle ansanm avè w. E se rezon sa ki fè tou lè yon Afriken vini an Amerik, lè yon Afriken vini an Amerik, li fasil kapab genyen nan azil paske yo konnen yo pa gen dwa di ke yo se omoseksyèl. Alò se sa ki ap fè la in nan peyi Nijerya, prèske 350 jèn ti gason 20 an, 22 zan, 23 zan, 24 an, arive al selebre maryaj yo, y ap marye kote fanm ak fanm, gason ak gason, y ap fè gagòt. Pou ale pi lwen, Afriken yo menm fè konnen ke nou menm ras nwa nou pa gen bagay sa nan ras nou. Yo menm fè konnen Ayisyen ap imite lòt nasyon, ap imite ras blan, paske Ayisyen se yon nasyon ki adopte tout stil, tout bagay ki vini nan lòt ras, ki fè ou kapab jwenn yon Ayisyen lib pou l di ke li se sa, pou yon fi ayisyèn lib pou l di ke se fi ke l renmen, li kareman l degaje l, li chanje afè l, paske yo fè konprann ke nou menm Ayisyen se imite n ap imite blan, n ap adopte kilti blan yo, nou menm nan peyi. peyi pa yo, yo pa asepte sa. E pa paske yo pa asepte sa, li pa genyen nan peyi yo a, wi, men se vrèman an kachèt yo fè l. Paske, jan wè m te di nou an, menm yon fanmi, yon fanmi w, yon frè, yon papa konnen pitit li ladan l, ou pa gen lavi pou ou, yo p ap pè koupe tèt ou, fè w sa yo vle ansanm avè w. E se rezon sa ki fè tou lè yon Afriken vini ann Amerik, lè yon Afriken vini ann Amerik, li fasil kapab genyen nan azil paske yo konnen yo pa gen dwa di ke yo se omoseksyèl. Alò se sa ki ap fè la une nan peyi Nijerya, prèske 350 jèn ti gason 20 an, 22 zan, 23 zan, 24 an, arive al selebre maryaj yo, y ap marye kote fanm ak fanm, gason ak gason, y ap fè gagòt. Epi tou, an pasan m ap di w sa mezanmi, gen yon pakèt ayisyen ki te sou rezo sosyo yo ki t ap fè konnen ke pwogram Kanada a, li pou ayisyen, manti, se pa vrè ditou, yo pa dakò ayisyen, mwen pa konnen kisa nou fè n ap peye, kisa nou pa fè n ap peye. Yo pa dakò, yo di ayisyen pa ladan l, mwen pa konnen poukisa, yo pa konn pa poukisa yo di ayisyen pa ladan l. Bon, sa byen grav, m te gentan ap prepare la pou m te fè pou kèk zanmi m, kèk fanmi m, kèk moun ki, kèk fanmi m ki pwòch mwen, m te gentan ap prepare, men non, yo di ayisyen pa ladan l. M pa konn kisa nou fè n ap peye, poukisa tout peyi pa vle wè nou, tout kote nou pase, yo pa vle wè nou, yo gade nou tankou se yon bèt mechan, men yo di nou pa ladan l. Sa byen fè mal, paske tèlman Ayisyen gen movèz fwa, kidonk sa vin pouswiv nou tout kote nou pase, yo bagay sa pousib nou, yo fè nou pa sanble anyen kote nou pase. M ap vini avèk rès videyo a pou m ba w esplikasyon, m pral pran nan bon ti mamit. W ap vini ak Eyson? Wi.